Ou wè lè w fè yon bagay byen, ou kapab wè gen moun pandan w ap vin legliz la byen bonè, gen moun k ap di, e paske ou pa gen anyen pou fè lakay ou. Gen moun k ap di ou konn levanjil pase tout moun. Gen moun k ap byen fawouchè, li di, wè ou, jan entèl ponktyèl, w ap wè lè Jezikri vini, l ap vin, l ap pran avan pou l ka fawouche w. Fèt atansyon. Men lè w konnen w ap fè travay Bondye a, an depi de tout sa yo te kapab di de ou, fè l, fè l byen. Malgre jan yo te kapab pale w mal, yo te kapab joure w, men konnen travay la w dwe fè l, fè l byen. Poukisa w dwe fè l byen? Se pou fè ladiferans, paske gen de tip douvriye, paske gen de tip dansenyan. Si gen de tip douvriye, mwen m dwe fè diferans la. Paske l ale pi ba pou l di nou, gen ouvriye ke se ouvriye vil ke yo ye. M pa vle di yon ansenyan san valè, m dwe gen valè nan zye bon, nan zye Bondye. Paske pawòl m ap bay la se yon pawòl de valè. Dezyèm pwen an, pral di nou ki tip dansenyan ke w ye. Paske nou pral wè pi ba la, se avè l nou pral konkli. Ki tip dansenyan ke w ye? Lè y ap pale de ansenyan, se vre nou wè gen, nou ap pale de monitè, se pa monitè senpleman. Doktè yo ki anndan legliz la, nan don sa. Pastè se ansenyan ke l ye tou. Paske gen yon don se pastè doktè. Li la lè lap lè pastè a kanpe lap fè etid biblik, se ansenyan ke l ye. Lap dekòde, dekòtike pawòl la. Lap chache verite ki gen nan pawòl la pou l ouvri zye tout moun ki la yo. Men li pou doktè yo. Li pou pastè yo ki ap bay pawòl la. Lapot la mande Timote pou l efòse l pou l pratike lebyen, pou l elwanye di mal. Gen yon dikton ayisyen nou renmen, nou konnen li, yo di, fè file fè. Lè w ap efòse w pou w kapab fè byen, lè w ap efòse w pou w bay verite a, lè w ap efòse w pou w mache nan laverite, men kiyès ki zanmi w? Ak kiyès ou pase plis tan? Kiyès ou plis konekte avèk li? Men, si ke mwen di m se yon ansenyan, moun m pase plis tan avèk li al pa ansenyan, kisa l ap montre mwen? Ou konnen pou plis grandi nan levanjil, se lè w fwote avèk yon moun ki konn pawòl Bondye. Men, si m di m se kretyen, m di m nan ansèyneman, m tou di nou sa, chache lòt moun ki ansenyan, ki renmen pawòl la, ki gen amou de la parole de Dieu pou fè zanmi tande. Paske gen anpil moun ki vin ansenyan parese paske chache yon bann zanmi parese. Li chache moun ki pa renmen Labib. Ou kapab wè gen anpil jèn gason ki te gen foug, anpil jèn fi ki te gen foug anndan legliz, lè yo fèt batize. Yo prè pou yo rantre nan tout ministè, pou yo fè tout travay. Men apre de twa jou, gen zanmi l fè anndan legliz la, li fè l vin tyèd. E sa k fè ou kapab wè, anndan legliz la, gen gwoup moun sa yo ladan l. Gen gwoup moun ki anndan legliz la, depi w fwote avèk li, ou pa kapab parese. Men konsa, gen moun ki anndan legliz la tou. Lè w fwote avèk li, li fè w vin pi fò. Men kounye a, lè w ansenyan, kiyès ou fwote avèk li? Kiyès ou pase tan avèk li? Èske moun nan janm ankouraje w pou w fè yon meditasyon? Èske moun nan janm ankouraje w pou w vini nan limyè sou laleson? Èske moun nan janm ankouraje w semèn nan, ann al fè yon lapriyè non? Men si l pa ankouraje w nan sa yo, konnen l ap fè w parese. Pastè Lyonel renmen di sa, chak fwa l di sa, m wè gen moun konsyans yo pa touche yo. Depi w gen tan lib, ou prèske pou fè tout dezòd. Men lè w gen tan preyokipe pa pawòl de Dye, oubyen lòt aktivite w, ou p ap janm gen tan pou fè dezòd. Men lè w gen tan pou w ap pale, jere travay pèsonèl ou, ou nan aktivite w, gon metye w ap aprann, ou vin nan limyè sou laleson, ou toujou gen Bib ou gen lematen ou fè devosyon, a midi ou sonje priye, aswè w sonje priye, ou toujou nan aktivite w. Menm si yon bagay mal ta vini, men l gentan jwenn lespri w preyokipe de pawòl Bondye. Men, lè l vin jwenn ou maten, ou leve tou fatige, ou pa menm priye menm, men senpleman e manje w ta manje. Epi kou l fè midi, ou pa menm sonje menm pou byen priye. Konsa gen moun ki menm ayisyen, yon sèl bagay yo sonje priye, e lè pral monte machin. Bondye, pran devan m dèyè. Sèl priyè yo senpleman. Men, Bondye pa dezòd. Li bay 24 è de tan pou tout moun. Moun wè espirityèlman l gen foug la, li gen 24 è de tan. Moun wè ki parese a tou l gen 24 è de tan. Ki jesyon l fè de tan l nan? Moun wè k renmen Bondye a, li gen tan li mete pou l pase avèk Bondye. Menm si yon moun ta vini pou frape pòt li, lè sa a, li preyokipe. M sonje ke jedi, m ale laprès evanjelik avèk frè David. Se vre nou leve bonè, lè n gade m wè tout anplwaye ap vini. Men gon sèvant ki mache legliz la, tankou sè Monik ki pral di fèt atansyon, menm si w wè nou yo tout vini. Men yo poko janm ap ouvè non, fò yo fè devosyon avan. Men ou konnen li 8 è 30 yo poko janm ouvè. Yo fèmen pòt la wi. Tout anplwaye yo, tout anndan, tout ap priye. E lè l pral fè 8 è 30 e lè sa yo ouvè. Yo di nou ouvè, nou kapab antre wi. Malgre yo te la avan 8 è. Men kisa yo te, yo ba yo lòd, se pou yo priye avan yo travay. Men ou se monitè w ap vin antre nan sal de klas la, ou pa menm sonje menm priye avèk elèv yo menm. E paske w te gentan anreta, ou gaz kole nan leson. Ou menm ki se monitè, ki ap fè ansènyman de la parole de Dieu, ki jan w bay pawòl la? Èske se klas la w fè plèzi paske w gon mennaj ou nan klas la, kèlkeswa sa w te di avèk li, ou ta bezwen vire pawòl la, menm jan te gen yon dezòd, m kapab di yon vakabon, ki te oze ki di, ou tande sa pawòl la di? Nou pa dwe renmen nan bouch senpleman non, li di nou dwe renmen an aksyon. Li di èske pa sa Bib la di? Fi a menm di wi. Li di nou ka fè aksyon. Men èske aksyon sa yo di a la, èske si misye te apwouve pa Dye, èske li t ap janm mete tèks sa nan kontèks sa? Non! Li t ap bay li jan Bib la mande l la. Lè w pa apwouve pa Dye, se vre w kapab yon ansenyan, men ki tip de ansenyan ke w ye? E menm jan nou wè gen plizyè pwofesè, men nan pwofesè yo, genyen k ap vann lè, men konsa gen pwofesè ki respekte lè règ. Li konnen li gon klas devan l, travay li se pou l ansenye klas la. Ou wè moun ki vin vann lè a, ki mele l, moun nan byen aprann? Ki mele l, li renmen a tout elèv ki nan klas yo? Li bay bagay la twa degòj epi l vire do l l ale. Men lè w konnen ou se ansenyan, ou se yon pwofesè ki digne d'être professeur, ou konnen ou gen yon jenerasyon ki w ap prepare, menm si w wè ta timoun ap fwote kò l sou ou, dwe konnen w se yon pwofesè. Nan sal de klas, menm nan levanjil gen sa tou. Ou pral di m ke poukisa nou nan levanjil gen bagay sa yo. Men ou konnen tout moun ki nan legliz, tout pa gen menm nivo de fwa. Tout pa gen menm kapasite. Gen moun sa t ap voye sou ou menm pou l vin fwote kò l avè w wi. Kounye a ou wè moun sa l ap ba w bon lè, ou wè l ap fè w kado, l ap fè w tout ti bagay nèt. Kounye a w di a li renmen m kòm monitè. Men veye zo w. Lè w pa apwouve pa Dye, Pou yo ka pran nan lyann lè w pa panse. Apwouve pa Dye, Se lè w jistifye w dim pou kapab bay levanjil la. Lè sa w etidye pwòp tèt pa w, ou pase lavi w an revi. Ou konn kiyès ou ye, ou konn kiyès ou ye an Jezikri, ou konn ki pwa w genyen. Ou konnen si w pa konn ki valè w, men pa gen moun k ap janm ba w valè. Men lè w konn ou se ansenyan, gen konpòteman ou pa dwe afiche. Lè sa w ap yon bon ansenyan ki p ap yon ansenyan ki vil, men w ap yon ansenyan ki gen valè, ki prèt pou itilize, ki apwouve pa Dye. Ke Bondye beni nou. Frape men pli fò.